Evelyne Sincère se yon jèn fi ki ap viv Pòtoprens, ki genyen 22 zan, ki te fenk fini lekòl segondè li nan lise Jacques Romain, ki poko te pran rezilta yo, ki malerezman te tonbe anba men kidnapè e li te mouri byen mal. An nou gade kisa ki te pase epi an nou dekouvri tout manti mennaj li an ki se Obed Kiki Joseph te bay laprès lè yo te ap poze li kesyon. Si w se yon nouvo espektatè pa bliye abòne w sou chanèl sa a epi n ap tann ou a yon lòt videyo. Evelyne te genyen yon gran sè ki rele Enette Sincère ki te ap eksplike relasyon li avèk Evelyne depi lè li te piti. Evelyne se yon ti fi, anfen. Ti pitit sa, mwen sonje tout lè m te piti, manman m pa konn gen tan, manman m al degaje l. Se mwen menm ki pou pote l sou do m pou m al ba l vaksen. Se te tankou ti pitit mwen. Se yon ti sè ke mwen te renmen anpil, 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 ki p ap janm soti nan lespri m. Ti pitit la, mwen tèlman renmen l, mwen pa konn pase kisa, se ti jwèt mwen, li toujou ap souri. Dèfwa m konn ap jwe ansanm avèk li, m konn ap di, tifi lèd, li toujou ap di, an, jan w renmen ti sè lèd ou a, an, jan w renmen ti sè lèd ou a. Se yon ti pitit mwen tèlman renmen. Se bon. M ka di pou tout moun Evelyne se te yon bwat blag paske tout timoun w ap wè lanmò Evelyne touche timoun kou granmoun tout jèn paske li gon mòd lè w tande li lakay li lè l parèt timoun yo li gon modòd li di w depi w tande l frape men l li di w pe syèl lè w gade w wè tout timoun antoure l li di manman nou pote manje pou nou. Epi l fin ba yo pen a zaboka, lè yo ale pou yo deplase, epi yo di, Kote w prale? Rete la. An, nou fin manje, nou prale? Non, nou pral bay blag kounye a. Evelyne vrèman, se te yon ti pitit trè enteresan e ki te gen anpil konviksyon, ki te gen anpil rèv pou li te reyalize. Enette Sincère te renmen ti sè li anpil. Li te toujou ap rele li ti prensès mwen, cheri mwen, ma beauté. Franchman, m vrèman, vrèman pa ka esplike paske sa vrèman touche m, sa vrèman fè m mal. Se te sèl ti sè a mwen te gen, mwen pa gen de. Manman Evelyne te mouri nan tranbleman de tè a ki te pase a nan lane 2010. Sa te vin koz Evelyne pou li te kapab genyen pi gwo rèv. Evelyne te toujou vle soti nan sitiyasyon ke li ye a pou li te kapab devni yon moun demen. Evelyne te vin genyen yon mennaj ki te fèt sou Facebook. Mennaj sa a rele Obed Kiki Joseph ki ap viv Pòtoprens. Men Enette Sincère pa te janm okouran de relasyon sa a. Non, mwen pa t okouran de relasyon li te gen avèk Obed. Men, mwen sonje pandan mwen te abite Tizòn anba, epi yon lè mwen te wè foto jenòm nan, li avèk yon chenn nan kou l, yon blouz, epi m te di, o, sa jenòm sa ye pou? Li te di m, se yon zanmi l ki doktè. Se sèlman sa li te di m. Mennaj sa a ki te fèt la te kòmanse ap ale byen. Kòmantè te kòmanse ap fèt anba foto, epi Obed fè Evelyne konnen ke li se yon doktè, li se yon kretyen legliz e li gen anpil fanmi ki ap viv lòtbò dlo. Obed te toujou ap rele Evelyne nan telefòn pou li te kapab vin wè li. Lè Evelyne retounen lakay li, Obed te voye Evelyne tounen lakay li byen sou. Evelyne retounen moute lakay Obed ankò yon lòt jou, depi lè sa a, Evelyne pa janm retounen lakay li. Sa pa gen konbyen tan kote yo te jwenn yon kò nan yon pil fatra e Enette Sincère te idantifye kò sa a kòm fanmiy li, kòm ti sè li ki rele Evelyne Sincère, ki te ap esplike kijan yo mande li 100 000 dola pou yo kapab libere Evelyne ke yo te kidnape. Fè m gras la non! Fè m gras la, se sèl ti sè m gen. Silvouplè, fè m gras la. Epi tou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an, m gentan fè tout tchèk, demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di, ma chérie, ou manje? Li di, yo te ban mwen, wi, pote kòb la pou mwen. M di, enben oke, prensès, m ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a, mwen di, mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a, m di, m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di enben oke. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl lise Jak Woumen. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al ka patnè a, m tande patnè a te soule l, yo di m, se sa kouzin mwen ap di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a men li, men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Laprès te vin an kominikasyon avèk Obed Kiki Joseph. Daprè repons Obed te bay, li te fè konnen ke li pa rekonèt Evelyne Sincère. Obed vin reyalize ke pèp ayisyen pa sòt. Avèk tout prèv ke yo deja genyen sou kòmantè ki fèt deja sou Facebook, li pote tèt li pa yon bandi ki rele Barbecue. M ap di yon gwo bonswa avèk chak grenn moun ki ap gade live sa. N ap remake ke m retounen live ankò paske nou gen yon dosye ki ekstrèmeman konplike, paske se yon dosye nèg yo te politize l. E li pa t sipoze konplike konsa. Yon sitwayen yo repwoche ki fè yon zak, nou te sipoze ka pran sitwayen an, nou remèt li pezibleman bay lapolis epi pou lajistis te fè travay li. Jounen jodi an, sa ki rive? E n ap remake sitwayen an, men ni Obed Kiki Joseph. Gad figi l byen, pa gen moun ki ba l kou, pa gen moun ki fè Obed anyen. Sèlman, nou retrase Obed nan zòn nan la e ke nou pran Obed, pou moun ki gentan ap voye moute, nou pa pran Obed nan Dèlma 6. Nou retrase Obed egzakteman nan ri Sen Maten, kote ke Obed te vin kache, paske Obed gen fanmi l nan ri Sen Maten. Nou retrase Obed e ke nou jwenn Obed la, e ke responsab k ap dirije zòn nan, e ke misye pran Obed, epi jounen jodi an, ban mwen non, ban mwen non. Misye pran Obed, e ke jounen jodi an, n ap remèt Obed li. Men kisa k vin gen la kòm pwoblèm? Pandan ke nou pran Obed, pandan ke nou pran Obed, e nou konnen ke sa misye fè a, krim odye sa, krim sal sa. Dayè gon ekip nèg ki tou pwofite de krim sa pou yo fè kapital politik yo. Jodi a peyi a pa ka fonksyone konsa. Mwen menm, si m te bay misye fè yon zak pou mwen, men li nan men m la, m t ap tou kenbe Obed. Jodi a si e mwen ki te ba l fè yon zak pou mwen, m t ap kenbe l, m pa kwè m t ap al remèt li bay lapolis, bay lajistis. Mwen, mwen anpè avèk konsyans mwen pou m pran misye, paske m gen yon pitit fi. Tout nèg ki nan Jenèf an fanmi Alye gen pitit fi. E sa k fè gen nèg k ap di e ke nou pa t dwe fè videyo, nou pa t dwe fè foto misye lage sou Facebook. Nou bezwen remèt misye bay lapolis, men n ap asire nou ke lemond antye wè nou remèt li bay lapolis. Pou okenn moun pa tiye l, pou yo pa asasinen l epi pou yo di e nou menm ki touye l. Se poutèt sa ou wè nou pèsiste, nou ap fè videyo sa, n ap mande lemond antye fè videyo sa mache pou nou. Nou bezwen remèt Obed Kiki Joseph bay lapolis. Men nou pa pral depoze l bay lapolis konsa e ke pou yo ka touye l epi pou yo di se Jenèf an fanmi Alye ki fè tiye l paske nou te gon e nou ki te voye l fè zak. M ap toujou repete l ankò. Nou menm nan Jenèf an fanmi Alye manyen youn manyen tout. Nou met estrikti sa a kanpe an plas pou nou goumen anndan geto yo pou jamè pli jamè pou nèg pa vin fè move zak, zak odye, krim sal sa yo pou nèg pa fè yo anndan zòn nou. Nou menm nan Jenèf an fanmi Alye, nou ap goumen pou peyi a stab e ke pou lòt moun ka vin envesti. Kòm gen on gwoup moun ki pa vle lòt moun sot lòt kote vin envesti, spesyalman dyaspora yo, yo kreye on klima de pè nan peyi a. Yo mete on klima ensekirite nan peyi an pou ki fè moun pè pou yo pa vin envesti. Ankò on fwa, ouvè je w zanmi m, pou lemond antye wè w, men misye Obed Kiki Joseph, nou bezwen remèt li bay lapolis, men nou p ap remèt li konsa. Kòmsi pou n bay li a de, epi pou yon nèg pran l pou l al touye, pou yo di e nou menm ki tiye l. Imajine w nou pran l nou remèt nou la de, epi nou touye l, epi nou di konsa nou te bat li, nou te maltrete l, e lè l rive nan men nou, li mouri. Nou pa ba l yon kou, leve mayo, men l leve mayo l, ou wè, ou mèt gade, men ni. Nou leve mayo l, men nou pa ba l yon kou. Men ni, ou wè, li pa gen mak kou sou li. Li pa gen okenn mak kou sou li. Men ni, n ap remèt li konsa pou l al devan lajistis. Jodi a li lè li tan e ke pou n sispann sal imaj moun. Aprè videyo sa ki te poste a, genyen anpil kesyon ki te vin ap poze sou Barbecue sou dosye sa a, kote li pran defann tèt li avèk Obed Kiki sou videyo a. Obed Kiki Joseph remake ke li pa ka rete avèk manti sa a ke li bay la, li oblije vin bay verite avèk laprès yo. Men, an nou gade, èske tout sa li te di yo se verite oswa manti, epi poukisa yo te sekestre Evelyne? Mesye yo te konn pale o sijè de kaptire moun, sa fè anviwon mwa. Men nou potko janm, nou potko janm arive abouti nan yon eta parèy. Sa potko janm rive fèt. pa rapò avèk sa ki vin pase, e mesye ou te poze m kesyon sou Evelyne Sincère, kiyès Evelyne ye? An peu de mots, sa ke m te konnen de li, sa ke l te di m, lè siperyè a t ap di a, li te di m ke papa l se pa t yon pastè, se te yon dyak. Epi li di m ke papa l gen yon biznis swa oto pat konsa, oubyen moto pat. Epi nèg yo te di m konsa ke, ebyen, an nou sekestre Evelyne Sincère. Nèg yo te di m konsa ke pou yo sekestre, n ap sekestre Evelyne Sincère. Ou kapab wè ke Obed ap itilize tak pou li wè si pèp la ta va gen pitye pou li. Pa la swit, Michel Domescent te ansanm avèk mwen. Michel Domescent te gen kòd nan men li, te gen tep. Epi Michel di konsa, an nou pase a laksyon. Mwen, mwen pa t vle paske kè m te toujou pa t vle antre nan sa. Chak fwa sa ap pale, sa te toujou anniye m. M pa t janm gen yon santiman definitivman pou sa. Men, nou vin rive ke nou mare l, nou mare l, lè ke nou fin mare l, nou sekestre l yon kote anndan kay la. Rezon k fè nou fè sa. Rezon k fè yo fè sa, nou fè sa. Rezon k fè nou fè sa. Obed, tande kesyon an. An nou pale de ka kidnaping. Nou kidnape l. Ou dakò? Hein? Wi. Kidnape l. Eksplike ka kidnaping nan. Kijan nou kidnape l? Kijan nou te fè pou nou kidnape l? Pandan ke nou fin kenbe l, nou mare ponyèt li, bouch li, etsetera. Epi nou sekestre l yon kote anndan kay la. Kay ki moun? Sa n te fè avè li apre? Kay ki moun? Nan ki kay? Nazon. Kay ki moun? Kay ki moun nan 3 a? Eval. Eval. Kote Eval la? Se misye ki bal. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou wè l toutouni. Bon, sensèman, pa t gen moun ki te vyole. Manti. 3 ka kidnapè ki fèt nan mond lan ki enkli fanm, tout genyen vyòl e yo toujou jwenn 3 ka nan yo san kilòt. Se ke avèk rad li te vini depi lè l te vini an, rad la te sal. Manti. Li pap fasil pou yon fanm ayisyèn ale motèl lakay mennaj li avèk yon rad ki vrèman sal kote se mennaj la pou ki te chanje li pou li. Eval te pwograme marigwana ansanm avèk lòt bagay li mete ladan l. Se pwazon rat la. Avrèdi, m pa konnen si se pwazon rat li met ladan l paske li pa t fè l devan m. Ki moun ki te fè l? Eval. Eval, ya. Epi nou ba li l, nou di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou vin nou mete l kouche, mwen menm ansanm avèk Obed, m met zorye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou l. Apre sa, Obed tèlman ap peze kou l, li vin peze grenn Obed, apre sa Obed desann, li retire men l. Obed, gon bagay w ap di misye, ou gade l? Wi, gon bagay m ap di. Ale gade l, ou mèt pale avè l. Mwen pa t peze kou l. Obed fè manti. Genyen plizyè siy lè yon moun ap bay manti. Yonn nan yo se lè li gade w nan zye fiks pou li di sa li vle di w la. Ou kapab wè Obed gade misye nan yon zye fiks pou li di l ke li pa te peze kou Evelyne Sincère. Lè m monte, m kenbe de pye l. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zorye a. Men mwen pa t peze kou l. Non, se pa sanblan, tande byen. Ok, ou te peze. Tande byen, tande byen. Ou t ap peze pye yon moun, kòman w fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen, se paske l ap chache yon detant. Se men l ap voye. Ban m di w, ban m di w, talè. Gen kote w rive, ou bay genyen, ou reziye w pèdi. Non, mwen m reziye m genyen, m pa t peze kou l. Ou wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan m fè? M reziye m bay genyen. Ou t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zorye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè apre sa? Epi ou menm w ap peze kou l apre sa. Non, mwen pa t peze kou l. M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Bon, nòmalman, lè m te premye fwa resevwa premye foto ki te pibliye sou non m nan, e kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kote yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou telefòn. Epi m di a, piga se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo pa ka pibliye foto w epi ap make sa anba l. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Manti. Yon moun ki genyen remò pa pè mouri. Yon moun ki genyen remò pa t ap janm bay manti paske li pè pou pèp la pa tiye l. Remò a tèlman, tèlman atwòs. Bon, m pa wè kisa m ka, kisa m ka ofri. Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Non, se pa sa k remò a. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Bon, premyèman, se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa kwè m te konfòtab lè m te nan men l. Oh Jezi, oh Bondye, ou pa kite m mouri vivan, papa m pa konn anyen. Sa papa w genyen? Papa w mouri? Wi. Mwen te poze w kesyon m mande w sa papa w genyen ou di pa gen anyen, li mouri. Kilè l mouri la? Sa k pase? Ou gon ide de lanmò a? Kòman sa fèt? Non, yo pa fè, yo pa fè. Ale, wi, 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 wi. Mèt koupe, mesye. Sa vrèman mal pou yon jèn fi pèdi vi l akoz de yon renmen ki te fèt sou rezo. Yon jèn fi ki gen osi yon gran avni pase nan pil fatra. Jèn fi avèk jèn gason ki ap gade videyo sa a, pran tèt nou, pa lage kò nou nan nenpòt aktivite pou lajan. Nou se fiti peyi a, an nou ede peyi a avanse. Si w ta renmen konnen 8 egzijans pou yon peyi devlope, m ap mete lyen an sou deskripsyon an anba pou w kapab al gade l. Mèsi paske nou te pran tan gade videyo sa a. Pa bliye abòne w si w se yon nouvo spektatè epi tcheke nou chak semèn pou yon nouvo videyo.